Piyadap manman, piyadap papa, brouka nan touye nou. Bonswa fanatik Michel Production yo, so depi nou wè imaj sa epi nou tande vwa sa nou deja konnen se bò sapon nèg nou renmen anpil la. So m vin anonse nou yon nouvèl la, petèt li kapab tris e an menm tan tou ou kapab pa li ka pa tris. Sa pral depan de jan ou menm ou pral prann. So pou mwen menm avèk staff la, se yon nouvèl ki vrèman tris paske se pat pou sa nou te vini. Nouvèl la ki se Feyton Kay Demon an pral fè yon ti kanpe akoz de karantèn nan. Nou konnen tout staff la e Chili lap viv. So gouvènman an lanse yon bagay ki se karantèn, ki se tout moun rete lakay yo, piga moun reyini ansanm. So ou konnen nou sipoze respekte lalwa. Depi lalwa di yon bagay, nou sipoze aplike l. Men m garanti nou, feyton an ap rekanpe sou pye ankò lè karantèn nan leve. So, nou pa kache di w, toujou rete veye paj la, lè nou pral rebalanse ankò, n ap fè w konnen. Men, pa panse ke nou ap lage w nèt ale, se jis karantèn nan n ap tann leve epi tou nou rebalanse ankò. Nou renmen nou anpil, nou renmen w, nou renmen w, Bò Sapon renmen nou, pa enkyete w, n ap retravay pou ou ankò. So, anpil love pou nou. Mwah! One love.